Mwen salye chak grenn moun nan lè sa nan non Senyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Mwen santi m kontan m rejwi pou m salye nou e pou m voye yon gwo kout chapo pou nou. E n ap viv nan yon dènye tan, nou wè majorite pastè, majorite predikatè, yo gen levanjil la fèmen, yo pa vle ansenye pawòl Bondye a jan l ye a. M ap mande chak grenn kretyen kretyèn se pou nou toujou sou jenou nou, toujou nan jèn, pou Bondye kapab louvri zye nou pou nou konn sa k ap fèt nan fen tan sa. M santi m beni, m rejwi pou m salye nou frè m sè m yo. E nan lè sa a, kote nou pral kote Letènèl, pou sila yo k sou kabann lopital, sila yo ki anba chenn Satan Ledyab, sila yo ki gon pye sou kou yo. Senyè, gran Dye Toupwisan, nan lè sa a nou desann nou byen ba devan twòn ou, devan majeste beni w. Nan lè sa a nou koube nou byen ba pou nou prezante frè nou yo, sè nou yo ba ou k ap soufri, Senyè. Nan moman sa a, n ap mande w tanpri Papa n cheri, desann devan bawon kounye a menm Letènèl dèzame. Ou menm ki se Bondye san limit lan, ou menm ki ale kote lòm pa kapab ale, ou menm ki al nan mond envizib Senyè. Ou menm ki tande tout reyinyon, tout konplo dyab ap fè sou non pitit ou yo. Nan lè sa a, tanpri Senyè, n ap mande w pran premye pozisyon, pran premye plas ou kounye a menm Senyè. N ap mande w pandan advèsè a pral fè revokasyon nan non frè nou yo, nan non sè nou yo. Se pou w kanpe pou nou Senyè, paske nou pa gen okenn sekou, sekou nou se bò kote w l ap soti. Nan minit sa a, bon Sovè, rantre nan sal operasyon yo, sila yo ki gen konbyen jou y ap soufri yo, yo pa kapab fè operasyon, doktè pa wè sa yo genyen. N ap mande w tanpri Papa n cheri, desann nan sal sa kounye a menm. Ou menm ki konn abitye opere moun san kouto, ou menm ki konn abitye bay moun delivrans. N ap mande w kounye a menm Senyè, se pou non nou frajil, se pou non nou terib. Kèlkeswa direksyon dyab la ap fè kont nou menm menm, se pou antre yo menm, se pou yon divizyon pete kounye a menm nan kan advèsè a. O non de Jezi de Nazarèt, nou brize, nou ravaje tout vye dyab. Nou brize, nou minote, kounye a menm se pou tout chenn ki anchene sou non nou yo, se pou yo kase, se pou tout kòd ki mare nan nou yo, se pou yo delage, se pou tout wòch ki kanpe an gwo towo, se pou yo woule, se pou yo kraze an miyèt moso, kèlkeswa direksyon advèsè a ta anvi pran sou non nou, ekri non nou nan papye. Nou mande w kounye a menm, se pou yo esploze a tout papye a o non de Jezi, paske nou konnen grenad syèl la, li gen, pa gen kote l pa ka antre. Se pou l, gade, se pou l desann. Se pou l brile yo dan le non de Jezi. Tout papye, tout rad, tout kilòt ènmi an te pran, li te voye ale fè maji sou non nou pou nou pa reyisi. Se pou grenad syèl la, se pou l brile tout nèt dan le non de Jezi. Senyè, kounye a menm, se pou pran premye plas nan lavi sè nou yo, nan lavi frè nou yo k ap sibi, Senyè. Tanpri fè l pou nou, nou pa p engra anvè ou menm. Konsa n priye w dan le non de Jezi, ou k ap viv, k ap renye depi okòmansman jiska lafen. Amèn.